Wi, sista, kote w ye la? Oh, freo, m la wi, ou gentan leve? W ap li labib, ma sè? Ou leve bonè. Kòman sa ki la? Ah, depi maten m leve, men. M leve yon bon ti tan la. M leve, m ap plede panse. Ah, gen yon sesi, yon sela. M gen yon ti zanmi m Ayiti, m ap pale ansanm avè l. A kisa w ap panse konsa, freo? Man, ou wè m leve bonè jodi a. M pa pral travay, wè m leve bonè, man. A kisa w ap panse konsa? Ah, yon ti zanmi m wi, m ap plede pale avè l Ayiti. E pa ti zanmi bò Kris? Non, non, se ti zanmi. Nou gen respè pou mwen, m gen respè pou li. Ok. Ou wè sa m di w la, so, ou konnen, chaje pwoblèm Ayiti. Epi, m konn kèk ti pwoblèm li, bagay. Se yon moun kòmsi, m te konn ba l ti 20 dola, ti 30 dola. Men kòmsi m ap panse, kèk, sa w panse, sista? Èske bagay sa pa biblik? Kòmsi olye ke w ap bay moun nan on pen oubyen bay moun nan on pwason, vo mye ke w montre l fè pen oubyen w montre l peche. Se yon bagay biblik bagay sa, hein? Li biblik, freo. Fò w ede, fò w ede, e lè w ede a, fò w ede de kè. Kòmsi olye de, gen moun ki ede w, kòmsi li vle chak jou fò w vin nan pye l. Kòmsi chak jou, fòk se li k pou ap ba ou, pou l ba w on ti kal, on ti kal chak jou. E pito l te moutre w kòman pou fè, tankou jodi an, olye ke moun nan ba w yon grenn pwason chak jou pou l ap ba w on ti bout oubyen yon moso, pito l te moutre w peche, e ou menm ou te ka moutre yon lòt peche, konsa li t ap pi bon, lavi a t ap pi senp. Ah, sista, m gen bib la sou linèt wi la. Monchè, pandan m ap di w sa la, man, so, m pa konnen non, sista, ou konn bagay yo pa tèlman bèl pou mwen. E sa w panse, man, menm ti zanmi sa m anvi ede, ou pa ka jere m on ti bagay tou, men di mwen kijan m ka bagay li, man, sa w panse? Se la w te bezwen vini an, freo? Ah non, e pa kòmsi se la m te vini, bon, kisa, m konnen w ap travay, mwen, ou pa gen w ap fè kòb ou, sista. Kòman m pa gen anyen m ap fè kòb mwen? Pa fè sa, pa di sa. Papi ap ba w kòb, manmi ap ba w kòb, bon, mwen menm ou konnen yo p ap ban mwen, mwen menm. Bon, malgre w ap travay, y ap ba ou. Kòman w panse? W ap ka jere m on 100 dola pou fen mwa, m jere ti manzè? Paske sa k pase? M gen on 100 dola, m ap sanble pou li la tou, e kòmsi m fè on kès pou li. Ok, ok. Sa vle di, olye ke m ta ba l 20 dola, m mete l chak, kòmsi chak mwa la. Depi m jwenn on ti djòb anvan travay mwen, oubyen mande m fen mwa, m ap ka jere w 100 dola, pa gen pwoblèm. E m renmen jès lan tou, se yon moun ke w ap ede, ou di yon moun ki nan bezwen pou l fè yon ti komès, se byen. M pa konnen non, se yon limena tou, m pa konnen kòmsi ti komès ke m pral ba l pou l fè a, se l ap fè. M gaye fo zong la, l achte nou, freo. Non, bon, sa se la Bondye ki konn sa vle di, mwen menm se vle m vle ede l. Ou konprann? Antouka, sista, pa gen pwoblèm, kòm fen mwa prèske rive, ou konprann? So, depi lè ke m ap, ban m rele ti Mafi pou m ka bay ti Mafi on sipriz. Ban m rele ti Mafi, rele ti Mafi. Pral bay ti Mafi on sipriz. Sa se nimewo transfè. Kote mwen met nimewo transfè sa la menm? Alo? Alo, alo, bonswa Ti Mafi, kòman w ye? Mwen trè byen, kòman w ye? Nou anfòm, nou anfòm. Kòman bagay yo ye? Kòman w ye? Kòman manman w ye, papa w ye? Tout moun anfòm? Fanmi anfòm wi, nou byen, nou la, ou konnen Ayiti. Sa k pase ankò? Moun ap mouri toujou? Kòman maladi an ye? Kòman nou ye? Bon, nou la, maladi a toujou la, maladi a toujou la, men nou la nou poze, n ap swiv, bon. Fò pridan wi. Non, nou pridan, wi, ou konprann nou la. Apa yo di m gon on pastè k mouri a tout madanm li Ayiti la. Wi, se moun k ap mouri, m pa ka kontwole konbyen moun ki mouri. Tèt chaje, tèt chaje, bon, ok. Ayiti pa bon menm. Ou konnen nou pa ka twò rete sou bagay Ayiti an, bon, depi avan yè m ap panse ansanm avè w, e depi avan yè m ap panse ansanm avè w, m konnen gen grangou madanm. Ou konprann? Bon, ou konnen Ti Mafi, byen lontan se zanmi m, se baz mwen, ou konprann sa m di w la, bon. Nou pa t ka voye, nou pa t ka voye gwo, nou pa t ka voye, nou te konn voye ti piti a kanmenm, ou konprann sa m di w la, men m t ap panse ansanm avè w. Men kisa w panse w ka fè anba Ti Mafi, kòm yon ti aktivite Ti Mafi? Gen anpil bagay m ka fè. M ka fè anpil bagay. M ka vann pèpè, m ka vann sosis, m ka fè pen ak, gen anpil ti bagay m ka fè. Men, Kòb ki pa gen. Ti Mafi, m p ap ba w manti non, m wè pen a ze an, sosis lan pi rapid wi. Sa w panse? W ap. Wi, pafwa pèpè a ou konn jwenn kredi jan di. Non, Ti Mafi. Ou plis jwenn lajan nan men m wè sa w di wi. E kredi pa biznis, ok? Kredi pa avantaj pou biznis. Bon, ok, wè kote m ap pale avè w la, Ti Mafi, m tèlman ap panse ansanm avè w, men yon sipriz ke m ap ba ou, Ti Mafi. Ok? E èske w gen plim ansanm avè w la, ti mafi? E, talè. Ah, m gen nan chabon, m ap ekri. Ou gen chabon di? Kòman chabon? Plim m di w ti mafi. Enben ok, bon. Enben ok ti mafi, m ap ba w yon sipriz, se yon sipriz li ye, men nimewo sa, 18 68 14 38. Al nan Afex, ok, al pran transfè sa ti mafi, epi pou ka fè ti degaje bay sosis pen a ze an, ok ti mafi. Mèsi anpil, Bondye ap beni w, mèsi anpil. Non, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm ti mafi. W ap prale w ap jwenn 300 dola ameriken ti mafi. Mèsi, mèsi, m ap degaje, mèsi, Bondye ap beni w. Non, pa enkyete w ti mafi, pa enkyete w, pa enkyete w, ok. Degaje w epi m ap rele w, m ap rele w, n ap pale, n ap kenbe kontak, ok ti mafi. Epi nenpòt bagay ki genyen, m a toujou voye yon ti bagay pou ou, ok. Degaje w, degaje w sista. Pa gen pwoblèm, anfòm. Tchaw, tchaw. Salye fanmi yo. Tchaw, tchaw. Enben ok ti mafi, pa gen pwoblèm. Anfòm baz. Mezanmi, ban m rele ti mafi pou m mande kòman biznis la ap mache. Ban m rele ti mafi pou m konn kòman biznis la ap mache. Alo ti mafi, kòman w ye? Nan fòm, nan fòm ti mafi. Ah ok, m jis rele w la ti mafi pou m ka mande w kòman sa ye, kòman biznis la ap mache, kòman l ap dewoule la? Ah, biznis la pa bon mwen menm. M gen lalèji a biznis lan wi. Bagay sosis la pa bon mwen menm. Menm koulè m li chanje epi pen a ze a gen twòp grès. Ah, m gen la ap kanpe a biznis lan. Ah, epi ok, sa w di m la? M ap kanpe avè l, bagay yo pa twò bon. Si w te ka jere m yon lòt fason, l t ap pi bon, m te fè, m te vann. Ah, epi ok, epi ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap pale, n ap pale, m pral travay, n ap pale, ok? Pa gen pwoblèm ti Mafi. Tchaw, n ap pale. Tchaw. Epi ok ti Mafi, pa gen pwoblèm. Se, tenten mesye. Sista! Sista kote w ye? Sa gen, sa gen freo? Vin pran zen. Sa gen? Sa gen? Ti Mafi, ti zanmi m nan, ti Mafi. Sa m te di w pou w jere m, pou m ka jere l pou sesi pou sela. Wi, pou n te fè ti biznis la. Wi, ti Mafi di m konsa, biznis la pa al avè l, li t al vann sosis, sosis t ap fè l nwa, e grès la pa al avè l. M pa konnen, li pa gen tan, li pa gen tan, li pa ka sesi la bay pou m ka jere l yon lòt fason. Yo pran dyaspora pou makak wi, tèt chaje. Non. Li pa bon konsa mezanmi. Oh, nou goumen nou voye 300 dola bay dam nan kounye a l ap chanje koulè. Mwen menm m pa konn ki koulè m ye nan dyaspora non, men zong mwen m pa ka fè l non. Non, sa vle di nou menm k ap kale bannann nan, sa vle di sa n ye, se yon enpav nou ye. Enpav nou ye. Men s on byen w ta fè freo, s on byen w ta fè. Bon m al, bon m al, bon m al regle afè m. Moun Ayiti men, bon m al regle afè m. Non, sa pa fè w mal sista mwen, sa fè m mal. Gad kòman moun yo pran dyaspora pou makak. Hey! Kareman pou jan Ti Mafi konn ap plenyen, hein, pou Ti Mafi deklare m gwosè deklarasyon sa a. Ah, sa pa fè w mal sista? Non, m sezi mwen menm. Hey! Wi, apa m pa rakwoche. Hein? Gad kòman, gad kòman, gad, gad kòman. Oh. M pa t mande w non, ou te vle voye pou mwen. Dyaspora Chili. M ta kote dyaspora w ye. Oh, apa fi a pa t rakwoche. Mwen prank dyaspora m ap kite sou mwen. Oh, Ti Mafi, m pa konprann ou. Fo dyaspora. E zèv wi m t ap fè Ti Mafi. Gad kòman Ti Mafi frekan. M pa t mande w, m pa t mande w. Fo dyaspora, kote w ye. Men tenten.